Gen de privilèj m pèdi la, e moun nan la fè m pèdi l wi. Benji. What? Ay, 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 ay. Pyè te gen sèlman 5 pen avèk 2 pwason. Li te bay 4000 moun manje. Pa vin fè m djayi la non. Men m gen boutèy sa nan men m tap bwè l men l vid. Plen l mwen non. Tèlman pa gen chans. Li ta gen 5 pen ak 2 pwason, li bay plis moun manje. Men yon ti boutèy la, met yon ti likid ladan l, li mèt se yon ti diven. Ou te fè dlo a tounen diven. Gon vye galon dlo la, m ta leve l anlè la, l tounen yon galon diven, m tonbe vann li, ban m biznis. Ou gen dwa pa ka ban m lajan, sèman ou ka ban m biznis. M gon vye galon dlo la, m ap leve l anlè, fè l tounen yon galon diven, m a vann li. Kòman w ye cheri? Men mwen bebe, men mwen. Ou te di m konsa. Dènyèman ou di m konsa w ap abone avè m, ou di m voye mesaj pou m voye l, ou pa janm li mesaj mwen pou kòmanse. Epi tou, m pa konnen m pa konn si w sonje TikTok te fè w mete m atè paske m t ap bwè. M t ap bwè. Nan yon ti chanpay wi m t ap bwè Bency, nan yon vè ankò wi. Ban m yon ti tchenpen. Ban m yon ti tchenpen. TikTok te fè w mete m atè a? Wi, mwen jwe bay mwen m 3 zè. Mwen jwe bay mwen la. An gout nan moun ap mwen jwe bay mwen la. Ou pa sonje m, ou t ap mande m maryaj e tou. Depi m pa gen kòb, m pa renmen mwa. Bency. M te mande w maryaj nan live la? Non, chak jou, chak jou ou fè m sa, chak jou. M mande w maryaj nan live la? Wi, ou bliye? Wè lè w te moutre m kèk 100 dola. E wo, byen la fè sa. Ou te moutre m, e sa m di w, ou te moutre m yon bagay, m ap mande maryaj pou granmesi. Tape ekran! M p ap mande maryaj pou granmesi. Non, ou pa t ap mande m bagay konsa. Bagay konsa pa enterese w. Ti 100 ewo non. On monnen, on monnen ou te moutre m ki fè m te mande maryaj la. Non cheri, non. Ou konnen w renmen m anpil, m renmen w anpil. Ou mande m maryaj? Sa k gen nan sa? M mande l grat, m mande l gratis? Gratis. Sa m te fimen? Mande maryaj gratis. Bon, se yon bouzen m ye, m ap mande maryaj gratis. Bouzen konn marye? Sa fè degi. Moun nan te mande sa m t ap bwè a, men l fini wi. Kounye a m a wè ki ka w kounye a. M a wè lang lan w, men l fini. Mèsi, mèsi. Mèsi. Sa k ap fèt cheri? Poukisa w di mèsi la? Oh ben ou voye ti flè sou mwen. Woy! E kaka. Banm rele Stanley m fè l lage w nan ti tan. Kay kote depi m vini moun akeyi m byen wi lakay Bency. Depi m Ya chérie yo toujou akeyi w byen mon amour. Ou toujou menm kote a? Ou toujou ap viv Afghanistan an? La France Bency. Bency toujou pran pòz li bliye. Chak Diaspora la France yo. E menm wòch lanmè, e menm wòch lanmè, e menm asye yo. E menm bwa de pa kat yo. Yo renmen yo. Antouka, ti grenn sa w renmen anpil cheri. Ti grenn sa w renmen anpil. Li banm banm on gout m renmen. A ki sa m renmen la? Ou bliye dènyèman m te di w nou pa fè anpil kòb? Nou pa fè anpil kòb non. Ah shit man, TikTok man, TikTok gon pwoblèm.